Kòmsi, moun sa m te wè yè a, ki prezante bon, ki prezante devan imigrasyon ayisyèn nan. Se karaktè de moun, tip de karaktè de moun sa yo ki bezwen bon senatè, bon depite, bon prezidan ki egziste Ayiti a. Hein? Enben la, mete m klè. Èske se tip de demwazèl sa yo nou gen dèyè a, tip de jennjan sa yo ke m wè ki te kanpe yè a, ki fè evènman sa la, ki fè evènman sa k pase la yè a, akoz de aplikasyon sa a, aplikasyon sa n ap gade sou ekran an, se li menm ki rele CBP One nan. Ou konprann? Se yon bagay ou ka ranpli lakay ou, ou ka ranpli nan telefòn ou. Se li menm ki fè konbyen mil e dizèn de mil d Ayisyen ay reyini la, yon bon solèy cho, kay fè moun, ki ay fè lemond antye wè yo pa vle rete Ayiti toujou. Ayiti pa peyi yo vle rete ladan ankò. Men mesye dam, li gen de bagay n ap fè, fò nou konsyan de sa n ap fè a. Nou konnen Ayiti gen sosyològ, Ayiti gen politològ. Kòmsi nou pa oryante sosyete a menm. Nou pa di sosyete a kijan pou yo viv, kijan bagay yo ap pase, kijan yo ta dwe resevwa enfòmasyon yo. Hein? Lè fini tou sou entènèt la, sou entènèt la plen de youtubè, plen de popilis ki sou Facebook la, depi ou wè ou ap swiv yo, ou panse se konprann ou pa konprann sa k ap pase a. M pa vin fè konprann mwen m se yon ekspè non, m se yon espesyalis nan okenn domèn non. Ou konprann? Men li bon pou moun razone. Se yon bagay ki enpòtan anpil. Ou konprann? Se yon bagay ki enpòtan anpil, razone, chache baz enfòmasyon. Poutèt tout sa n ap viv la baze sou yon sistèm lengwistik. Tout bagay gen yon mesaj, tout bagay gen yon senbòl yo prezante. Mwen lè m pran tan m m ap kòmante anba live a nou, anba tout bagay sa yo. Mwen se apòte m vle apòte wi mesye. Mesye dam, mwen m vle apòte, m vle pote sa m gen. Ou konprann? Men, e pa paske mwen menm m se yon kabrit. Kabrit ki bezwen kòd. Ou konprann? Li pi fasil si m pa jere bagay yo jan yo ta dwe ye, ou konprann? Nou menm menm nou ka pati nan dada m. Chache dosye m. Si pou dosye, n ap jwenn dosye. Si pou dosye, n ap jwenn dosye sou mwen. Mwen, an verite, mwen sa m vle fè nou konprann nan, nou gon jenès, yon jenès ki gen entansyon, ki gen yon santiman, yon ideyoloji vle kite yon peyi kote yo bay opòtinite, y ap bay chema pou y fè sa, li pa konprann li, li gentan kouri sou li, moutre ke li rayi peyi kote y ap viv la, sosyete kote li ye a, san li pa prepare. Imajine w, otrejou yo moutre non James Pierre, James Pierre, sitwayen sa. Mwen pa gen pwoblèm ak okenn nèg. Petèt ou ka site non yon nèg anpi sa ba w pwoblèm ak yon lòt. Sitwayen sa, jounalis sa pibliye kote yo fè konprann sitwayen k ap soti nan zòn Latin Amerik yo, ki pale espanyòl blan yo, ladan doktè, enjenyè, tout bagay sa yo. Men ou pa bezwen pè, moun sa yo pa pral nan kouri mete yo devan yon ajans imigrasyon. Moun sa yo gentan gen aplikasyon sa yo, jan aplikasyon jan w ap gade la sou telefòn nan, y ap gentan gen sou telefòn yo. Ou konprann? Y ap gentan gen sa sou telefòn yo. Yo ap gentan ranpli yon lòt fèyè ke m pa t gentan pran tan pou m moute la pou n wè. Ki gen yon fèyè ankò pou ranpli. Lè w fin ranpli fèyè sa, apre sa pou w antre nan aplikasyon sa. Nan aplikasyon sa m sot moutre nou an, m ap retounen moutre nou li ankò. Aplikasyon sa, lè w fin ranpli premye fèyè a, w ap antre nan aplikasyon sa pou w ap ranpli tout kritè yo tou. Ou konprann sa yo mande w yo. Men fò w gen paspò, ou gen fanmi, ou gen isit, ou gen lòt bò, men fò w ranpli toule de demach yo. Yon demach sou wèb, apre lòt demach la sou aplikasyon. Men ou pa pral wè lòt mesyedam yo, lòt mesyedam yo nan lòt peyi apre fè 2024 Biden reeli prezidan Lèzetazini. An Ayiti y ap maltrete nou. Ameriken ap chache mwayen pou l mete tout moun se moun. W apresye sa? W apresye sa? Oh, m apresye jès sa anpil. Jès Biden nan, m ta renmen pou anpil lòt peyi vin fè menm jès sa tou. Ou gentan fè paspò deja? Ah, monchè, e lajan k rete m la. Si w ka prete m yon 50 mil goud, se ankò mye mwen. Si m jwenn 50 mil goud prete, maten apremidi m gen paspò a. Men fason nou wè moun yo mase la, èske w ap gen chans fè paspò pa w la? Oh! Men m ap depanse kòb la zanmi. Kòb la e pou boule l, e pou depanse. Depi m depanse kòb la, m ap jwenn paspò a wi. W ap prete m 50 mil goud la, wi ou non? Non, pale, pale. 2024 Biden reeli prezidan Lèzetazini. An Ayiti y ap maltrete nou. Ameriken ap chache mwayen pou l mete tout moun se moun. W apresye sa? W apresye sa? Oh, m apresye jès sa anpil. Jès Biden nan, m ta renmen pou anpil lòt peyi vin fè menm jès sa tou. Ou gentan fè paspò deja? Ah, monchè, e lajan k rete m la. Si w ka prete m yon 50 mil goud, se ankò mye mwen. Si m jwenn 50 mil goud prete, maten apremidi m gen paspò a. Men fason nou wè moun yo mase la, èske w ap gen chans fè paspò pa w la? Oh! Men m ap depanse kòb la zanmi. Kòb la e pou boule l, e pou depanse. Depi m depanse kòb la, m ap jwenn paspò a wi. W ap prete m 50 mil goud la, wi ou non? Non, pale, pale. Bon, nou wè ak pwòp je nou, se pa mwen k ap envante pawòl. Imajine w gade, gade jenès la, gade jenès peyi nou ki vle yon chanjman. Ki vle yon chanjman. Jan m t ap di nou nan kòmansman an, yo gon telefòn nan men yo, telefòn nan ki nan men yo a, yo pa ka obteni atravè de telefòn nan yo gen konsepsyon dosye a yo vle ranpli a, ki fè yo tout ale la. E m pa gen dout ke yo ka gen nan yo yonn ki gen yon ti ide, yo pa fye nan li. Ayisyen pa fye nan Ayisyen parèy a yo. Sa vle di kote nou prale, gade tout se jèn gason, tout se jèn moun parèy nou jenerasyon plis 75, 80, ou konprann? Yo pa ka reyini, yo pa ka kanpe ansanm pou yo fè yon bagay. Yo pa ka reyini, yo pa ka kanpe ansanm pou yo fè yon bagay pou yo leve peyi yo. Mwen pa gen pwoblèm ak okenn moun. Senpleman m bay ti mesaj la la, m te fè yon premye videyo tou sou paj YouTube mwen an, nou kapab wè l. M te kite link lan, men li an espanyòl. Sa m sot di nou an nan kòmansman an, nou ka atrape tout baz denfòmasyon pou nou ranpli premye fèyè a. E apre pou nou ranpli premye fèyè a, apre pou nou pase nan aplikasyon an. Ou konprann? E n ap toujou an kontak pou yon pwochèn videyo. M pa gen pwoblèm make okenn nan nou menm, senpleman m vle nou menm pou nou chache larezon pa nou menm menm. Ou konprann? Senpleman yon mesaj yo ba nou, gade kijan nou tout kouri. Paske moun ki ba nou bon konsèy, sa k rele bon konsèy la. Ou konprann? Nou gentan abitye ak gwo kou, ak moun ki dèyè pete tèt nou, tèt nou. Petèt se edikasyon sa a nou, anpil nan nou, nou pran. Mwen deyè a m soti, m Ayisyen m ye tou. Nou la pou yon pwochèn videyo ankò. Tchaw tchaw.